le Premier ministre Ariel Henry. Monsieur Ladislas. Bon, Gary, bagay la senp. Prezidan Sena nan adrès li fè a la nasyon yè, pou mwen menm, li di de bagay ki fondamantal, akote de tout detay ke li te bay. Li di, a pati de yè a minwi, premye minis lan, se yon premye minis k ap fè likide lèzafè kourant. E an se sans, li pa gen kapasite, li pa gen konpetans e menm lejitimite an kèlke sòt pou ke li angaje Leta nan yon seri de depans, pou ke li angaje Leta nan yon seri de pwojè de grande envergure. E dezyèm enfòmasyon, eleman denfòmasyon ke mwen menm mwen te retni, le président du Sénat, li di klèman ke Ariel Henry, le Premier ministre, se un obstacle au dialogue. Donk, si se yon obstak o dyalòg, konklizyon an, tout moun wè ki sa li ye. Donk, si ou gen dyalòg fran, si ou gen dyalòg sensè, sètènman, fòk doktè Ariel Henry ta bay lese primati la pou ke jisteman, pou ke gen dyalòg ki kab pèmèt ke peyi a li menm, li jwenn yon minimòm de konsensis e yon, nou ta kab di yon opera, antouka, yon fòm de konsensis ki kab pèmèt ke yo soti peyi a nan enpas ke li a. E mwen, m panse ke nan tout adrès a la nasyon an, donk lesansyèl, se te sa an reyalite. Donk, tankou ou ta ka di l, Gary, enfòmasyon an, se sa. Se sa. Bah, écoutez, c'est presque la même chose, sauf que m remake, pandan ke prezidan Lambert eksplike ke premye pwen, eleman denfòmasyon, se ke l ap likide lèzafè kourant, men vin soulinye ke se yon obstak o dyalòg, sa montre trè klèman ke antant lan poko jwenn vrèman antre la primati e le Sena ayisyen. Sètadi ke si premye minis lan se yon obstak o dyalòg, donk premye minis lan ta sanble pou Joseph Lambert, ki montre ke l trè ouvè o dyalòg, men premye minis lan li menm pa aksepte pèdi on yota nan sa l konprann. Donk se de moun ki pou swiv li. E m santi gon rekil Joseph Lambert pran pou l montre ke li p ap swiv premye minis lan, men l prè pou yo dyaloge ansanm. Èske se menm ajennda ke l te gen avan l ap egzekite, m pa konnen. Men l montre trè klèman ke gon tèt a tèt, egal a egal ki pou fèt antre Sena e premye minis lan, alò ke premye minis lan li menm sanble, pou Joseph Lambert, se yon moun k ap di, men sa k dwe fèt, men sa k dwe fèt. N ap pral tounen sou ka premye minis lan. Mentnan nou evoke enfòmasyon. Mentnan il faut les analyser. Mentnan, ann eseye antre nou tante analize enfòmasyon sa. Premye minis lan ap regle lèzafè kourant. E misye eksplike poukisa, paske prezidan Jovenel pa la, l asasine, manda prezidan Jovenel t ap fini le 7 fevriye 2022. Premye eleman de kontradiksyon, se 2021 manda Jovenel te fini. Nou fè diskisyon sa deja isi a, tout palmantè nèt se 2021. Donk, je ne comprends pas. Comme s'il y a deux dates de fin de mandat. Petèt se yon fen de fèt. Deux dates de fin de mandat. Yon fen de fèt. Le Sénat avait dit clairement, c'est 2021. Kounye a, se 2022. Se premyè konstatasyon k fèt la, il revient aux sénateurs de la République de préciser sa ap di a. Sinon, pa gen konstans nan pozisyonman yo, sa vle di se yon pwoblèm. Si pa gen konstans ladan, sa vle di, si yo pa t fè référence à la loi, aujourd'hui, donk, mwen kapab di c'est une position politique. E fen manda a pa sipoze yon pozisyon politik. Kòm mesye nou nan dwa, Teknik. Li sipoze yon bagay teknik, sa vle di 7 fevriye 2022, se li ki te dwe fè manda, si se li, se li. Sa se yon premye eleman de konstatasyon ke m fè. E nan 7 fevriye 2022 a tou, m wè, PP siyen an 2022 a e PP te 2021. Klè. Donk, il y a un revirement. Kòmsi gon lòt fason ou panse kounye a la. Ah, ok. Dezyèm bagay ki vin rive, likide lèzafè kourant. Ok. Donk, si Jovenel te la.